Ou bezwen fè tande yo. Le pèp Izrayèl te an Ejip an esklavaj. Bondye te itilize yon sèvitè pou al pale avèk wa Farawon. Yon sèvitè ki pou te kondwi pèp la vè la delivrans. Nou sot chante Sove Senyè beni notre chère Haïti. Nou fè jèn 40 jou Senyè delivre Ayiti. Nou fè jèn 6 pou 6 Senyè delivre Ayiti. Tout sa se serenad, mad marinad. Èske se Bondye ki pèdi pwisans li? Èske se Bondye ki pa ka aji? Kite m di w Bondye sou latè, aprè tout sa l te fin kreye, l te wè yo bon, li te bay lòm yn responsabilite. Li rele Adan au milieu du jardin, li di Adan, kiltive, jere. Li pa rele Adan, li di tout sa k pase, rele m, di sa pa bon. Men l rele Adan, li di l, kiltive, pran swen jaden an, jere l. Nou gen Ayiti ki se jaden nou. Kisa Bondye rele nou pou nou fè antanke kretyen? Li rele nou pou nou kiltive, pou nou jere l. Si li rele nou pou nou kiltive, pou nou jere Ayiti, nou gen responsabilite antanke kretyen. E byen rapid, nou pral wè 3 responsabilite yon kretyen antanke sitwayen. E premye responsabilite yon kretyen antanke sitwayen, se chèche lapè vil kote li ye a, peyi l ap viv la, site kote l ap viv la. E nou di se Yahweh Shalom. Shalom ki se yon mo ebrayik ki vle di lapè. E lè pèp Izrayèl di Yahweh Shalom, se lè pèp Izrayèl la te nan pwoblèm, li te nan lapè, Bondye te sèvi avèk yo pou yo jwenn lapè. Le Dieu de paix. N ap sèvi Yahweh Shalom maten. Konbyen moun ki kwè y ap sèvi Bondye Shalom nan? Konbyen moun ki kwè y ap sèvi Bondye lapè a? Si tout bon n ap sèvi Bondye lapè a, èske n ka gen lapè? Shalom pa vle di Bondye lapè. Shalom vle di Bondye lapè. E si shalom vle di Bondye lapè, n ap sèvi Bondye lapè, poukisa nou pa ka gen lapè? W ap gade nan Jeremi 29, vèsè 7. W ap wè sa li di. Recherchez le bien de la cité, de la ville. Kote ou ye a. Car bonè w depann de bonè vil la, de pè vil la. Nou tout ki la, nou se Ayisyen n ap viv ann Ayiti. An nou retire yo chèche lapè de la cité, le bien de la cité. An nou di an n chèche lapè pou Ayiti. An n chèche byen pou Ayiti. Ka bonè nou li depann de Ayiti. Si pou nou chèche lapè, èske nou ka rete bra kwaze? Èske nou ka rete san nou pa aji? Èske nou ka rete san nou pa pale? Men Bondye li menm li rele nou pou nou chèche lapè maten an. Nou bezwen priye an favè peyi n ap viv la. Si n ap chèche lapè pou peyi a, kidonk nou bezwen pou peyi a byen. E si pou peyi a byen, nou bezwen aji. Nou bezwen chèche trankilite. Nou bezwen chèche pwosperite pou peyi nou. Èske nou kapab ap chèche pwosperite lè nou rete de bra kwaze? Èske nou kapab ap chèche pwosperite pou peyi nou lè nou tout di sa m ka fè? On sèl mwen menm. Dye pa rele yon sèl mwen menm. Men Dye rele nou pou nou chèche lapè, pou nou chèche pwosperite, pou nou chèche byen kote n ap viv la. Èske aktyèlman la se Miami m ye? Èske se an Frans mwen ye? Èske w chita la an Angletè?